Jerkens se zye ak zòrèy pèp la. Nou pral fè nou swiv, m pa konn sa mo a se sa. Nou pral swiv yon aksyon. Nòmalman, n ap mande w ka kontinye abòne a chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. Jerkin. Jerkin toujou la, aksyon ap pase. Là où l'action se passe. Medam e mesye, kisa n sot gade la a? Èske se vre towo a prale vre? Nou poko konnen. Medam e mesye, gon bagay ki pase la. Mete nou sou men nou pou n konprann kisa Ariel Henry vle fè ak peyi a, medam e mesye. Èske nou pa wè sòlda dominiken yo anvayi sòl la? Men sa k pase. Aprè tout mobilizasyon, Moïse Jean Charles di pa gen kanpe, Guy Philippe di pa gen kanpe, ebyen pou Ariel Henry ka etire atansyon pèp la oubyen atansyon BSAP yo sou revolisyon an, li gentan pale avèk Abinader epi sòlda dominiken anvayi kanal la, s on fason pou ajan BSAP yo kapab vini, pou yo vin konsantre yo sou kanal la, epi li menm pou l fè sa l ap fè. A krèk ti bèk! Krèk ti bèk Ariel Henry, sa w konnen an nou konnen l tou. Ebyen maten an la medam e mesye, André Michel pran bra kale, yo jwenn kot vòlè a ye, bagay la cho. Pèp la pa nan jwèt, yo te pale nou. Medam e mesye, gen anpil bagay k ap pase nan peyi Dayiti, se rete la, se la pou ye pou konnen. Ebyen, nan moman n ap pale la, Ariel Henry la pa konn si l moute, si l desann. Ebyen la, André Michel pran bra kale, André Michel kouri medam e mesye, misye wouj a san. Epi, pandan m ap di w sa medam e mesye, gen 5 polisye ki tonbe. 5 polisye ki tonbe pandan yo ta pral pwoteje André Michel, medam e mesye, pèp la nan lari ni bò e pa bò, ou konnen sa pèp la fèt fè kounye a medam e mesye. Yo pa fè manifestasyon yon sèl kote. Yo pa fè manifestasyon yon sèl kote medam e mesye, chak ti kwen ap veye. Paske y ap mache pran politisyen nan kay yo tout kote nèt, y ap tcheke politisyen, fanmi politisyen yo y ap tcheke. Paske si se pa sa, n ap pèdi batay la medam e mesye. Ariel Henry konprann pou l fè tout sa l konnen pou l fè pèp ayisyen pèdi batay sa. Ebyen, se byen konte mal kalkile. Nou pral tande egzakteman sa k ap pase nan peyi Dayiti. Mesaj ki swiv la aprè mesaj Moïse Jean Charles ki mande, ebyen, ki mande pou pèp la al fè dechoukay e nou wè popilasyon an pa deside antre lakay yo, e gwo mouvman nan tout vil, nan tout depatman yo di mi, nan Pòtoprens ba yo tèt anba, popilasyon nan lari, men ki mi nou wè la, lame dominikèn, lame dominikèn est dans nos murs medam mesye, nan moman n ap pale la, lame dominikèn mobilize, anpil cha blende, plizyè elikoptè anlè, aprè deklarasyon minis, sa di minis travay dominiken an ki mande pou tout pèsonèl konsilè dominiken yo antre lakay yo, kite peyi Dayiti rapid rapid, men nou wè la tou, genyen minis defans dominiken an Jimmy ki mande, ki deklare yo prè pou yo a nenpòt kèl moman pou yo ta anvayi. Donk bagay la konplike la nan peyi Dayiti. Popilasyon an livre a li menm, aktyèlman la Jimmy, Ariel Henry, lapolis, epi yo fè yon sèl avèk la Dominikani pou yo masakre pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an li sèlman aktyèlman la gen kòm alye Guy Philippe, ajan BSAP yo, Jean Joseph, e Moïse Jean Charles, e pou di de sa yo sèlman, Claude Joseph. E nou kapab di Jimmy aktyèlman la pral la konplike nan lari a la, e nou wè nan Gonayiv, popilasyon an avèk anpil kòlè yo ensandye tribinal premyè enstans Gonayiv la, e nou wè Gonayiv o nivo Senmak Jimmy genyen biznis e komisè polis ki piye, popilasyon kòmanse aji la avèk anpil kòlè, pèp la nan lari. Pèp la nan lari, e pèp la nan lari yo detèmine, e nou wè la gen plizyè kote la Jimmy, gen machin. Gen machin Ariel, gen machin, zam, bal, e inifòm lapolis. Ariel te voye bay yon gwoup bandi la nan kapital la, ebyen lapolis arete machin sa, bon èske se yon bagay yo fè yo pat konnen, ebyen ta sanble gen yon machin la vini ki te pote bal avèk, ki te pote minisyon avèk zam, inifòm lapolis. bay mesye delè yo, ebyen machin sa a, ebyen lapolis arete l. Bon, nou kapab di n ap gen avèk anpil detay pou gen plak machin nan la, ebyen avèk plizyè sak katouch, ebyen ki ta va jwenn mesye bandi yo, ebyen Jimmy, bagay la pran lari la, sekrè a pran lari. Ajan BSAP yo Jimmy, daprè Ronald Luberice, ta sanble lapolis egzekite tout ajan BSAP yo te arete yo, e popilasyon an al detere plizyè kò kote nan yon simetyè. E polisye yo t al pou yon tou fòs komin pou yo te antere ak kò ajan BSAP yo. E nou gen videyo a la kote ke ajan BSAP yo vini, yo kase pye yo, yo kraze yo avèk kout mato, kote ke ebyen polisye yo menm mesye yo deklare pèp ayisyen lagè. Anpil lajan ap bay nan plizyè baz polis, nan plizyè komisarya pou yo fè represyon sou pèp la, men pèp la ap mobilize la vini anpil kote nan peyi a la se kout bal k ap tire. E nou wè la, laprèl la, la bay la tèt anba, kote ke Ariel pase lòd a plizyè gwoup de gang, lapolis, pou kapab fè masak sou popilasyon. Nou byen. Terib, popilasyon t ap veye, popilasyon te vijilan. Yo wè polisye yo k antre nan simetyè a, ebyen yo antre avèk kò ajan BSAP yo, avèk tout inifòm yo, tout bòt nan pye yo, jan yo te touye yo a, epi popilasyon an detere kò yo. Plizyè kò ajan BSAP ki arive detere pa la popilasyon, donk popilasyon la di ki te andyable avan yo vin detere kò ajan BSAP yo, donk se menm jan avèk Prezidan Jovenel Moïse, yo asasine ajan BSAP yo, yo kraze tèt yo, lage blòk sou yo, kase pye yo, kase ponyèt yo, avèk tout inifòm, tout bòt al nan pye yo, yo pa menm remèt fanmi yo, ebyen Ariel Henry voye pou yon fòs komin pou antere kò ajan BSAP yo. Medam, mesye, ebyen bagay la la san kritik. Sa se twòp atò, se twòp atò, se twòp atò. Pèp ayisyen leve kanpe. Batay li ye, batay li ye. Yo kraze tèt ajan BSAP yo, kase pye yo. Quelle amertume, quelle amertume. E pandan se tan, Ariel mande lame dominikèn sipò la. Ariel mande Luis Abinader sipò. Pèp ayisyen leve kanpe. Ariel se ti pou nou. Ariel se ti pou remet peyi a bay Luis Abinader. Nan moman n ap pale la, pandan se tan l poko jwenn fòs Kenyan nan vini, ebyen li ale vè la Repiblik Dominikèn. Pandan se tan, plizyè elikoptè anlè, plizyè dizèn cha blende nan fwon poul liy fwontalyè la kanpe. Y ap tann lòd Ariel Henry, èske yo pral anvayi? Men bagay la konplike. Haute Orbit Sa Nan Moun TV, amis de la diaspora, ebyen se konsa bagay la ye la nan moman n ap pale la. Se zam, plizyè sak bal, plizyè sak katouch. Ta sanble machin sa te pran direksyon Belè. Ou ta pral jwenn ti mesye Bèlè yo, nou konnen mesye Bèlè yo se pi bon zanmi avèk yo pou moman an. Ebyen, ta sanble ajan CIMO yo, medam mesye, yo entèsepte machin nan, yo entèsepte machin nan. Bon, kanmenm pa bliye, se pa tout polisye nèt ki pa bon, gen kèk grenn polisye kanmenm ki nou kapab konsidere ki bon, men ajan CIMO yo entèsepte machin nan, ebyen plizyè sak katouch, anpil, nou wè gen zam, gen inifòm.